Konpatriyòt ayisyen, ayisyèn, kèlkeswa kote w ye, lè ke w pral gade videyo sa a, se toujou avèk menm lanmou an, menm plezi an, Haiti Media News antre lakay ou pou enfòme w. Kòman sa te pase nan prizon sivil Kwadèboukè a, kote anpil prizonye te rive sove, te gen plizyè pami yo ki te blese, te gen lòt ki te mouri, te gen anpil inosan. Se te yon jou mache. E touswit aprè, lelandmen, enben, ansyen chèf bandi Vilaj de Dye an, Anel Joseph, li menm, lapolis ta pral stope l nan Lestè, nan Latibonit. Sitwayen ki rele Silyen Casimir, se polisye 27 èm pwomosyon sa a, nan yon machin ki t ap eseye sove ak chèf gang Anel Joseph pou yo al sere li Savyen. Aprè yon blende lapolis te kanpe machin nan, enben Anel te gentan kouri pran yon moto pou l sove. Polisye sa a nan yon machin gri, jan w ap gade l la a, li kouri fè wout pou l al Savyen, selon jounalis Mackenson Océan nan emisyon Boukante Lapawòl, li fè konnen ak tout rezèv li di li bay enfòmasyon sa a, polisye Silyen Casimir se yon polisye ki ta detache ak yon senatè an fonksyon. Nou menm nan Haiti Media News nou pa fè nouvèl, nou pral envite nou swiv avèk anpil atansyon videyo sa a epi sonje pataje l nan tout gwoup pa WhatsApp, kite yon like, yon kòmantè sa fè nou plezi anpil anpil. Tout foto nèt. Tout moun ki sove. Ay fè yon ti pale avèk Mackenson, piske bon, Mackenson Océan, e li menm, li te la, nan moman yo t ap arete polisye sa a, ki rele Celien Casimir, ki t ap transpòte Anel Joseph nan depatman Atibonit. Mackenson Océan, bonswa, kòman w ye? Bonswa Ismaël Valestin, bonswa tout oditè radyo Mega yo, se yon plezi pou m avè nou aswè a, sa fè lontan. Wi, wi, gon lè pou sa, paske pafwa ou gen anpil chapo, men kòm moun, kòm temwen ki te prezan nan arestasyon Celien Casimir, kisa w genyen kòm eleman anplis? Celien Casimir se yon polisye 27 èm ki akonpanye Anel depi yè swa. Yo t ap chache kote pou yo fè, pou yo vini, pou yo rantre Latibonit. Men fò m di w, Valestin, nèg yo pase sou wout nasyonal nimewo 1 an. Kote te plen inite espesyalize depi yè swa sou wout la, men se sou wout nasyonal la nèg yo pase. Polisye a, Casimir Celien, se yon polisye ki konn Latibonit deja. Ok? Se yon polisye ki konn vin Latibonit deja paske lè blende a kanpe machin Anel la, zòn Kafou ODV a, lè yo kanpe machin nan kounye a la, nou konn blende a pa ka kouri, kounye a la, lè blende a pa ka kouri, nèg yo sou RAV 4 gri a, lè nèg yo rive nan kafou pou antre al Ti Rivyè, Anel friz yon moto, li moute moto a, polisye a li menm li fè wout anndan Savyen. Ok. Ok. Lè misye fè wout anndan Savyen, men e popilasyon an nan wout sa a, yo pa janm dòmi, yo toujou ap kontwole moun k ap antre. Ok, ok. Kounye a la, polisye a, e te gen de twa moun nan popilasyon an ki desann, ki pale avè l. Li di se pèdi l pèdi, swadizan l pral machan. Ou konprann? Lè yo kite l pase, li rive machan, li al tankou l pral fè yon deklarasyon nan komisarya machan an, pou l di tankou se yon moun yo te bezwen kidnape. Ou konprann? Kounye a la, pandan machin nan san plak, lapolis tou depoze lapat sou misye. Men, polisye sa, Celien Casimir an, se moun Latibonit li ye? Èske se moun Latibonit li ye? Nan ki komisarya l t ap travay, selon sa l di? Li pa moun Latibonit. Gen de bagay ki ret sekrè tou. Gen de bagay ki trè sansib, ki ret sekrè. Ta sanble, ta sanble, pa yon enfòmasyon n ap rete sou li 24 sou 24, polisye sa a ki detache avèk yon senatè, men ki pa avè l. Ok? Ta sanble. Tande, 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 tande. Ou konnen nan boukan, tande, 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 se nan boukante lapawòl ou ye, Mackenson. Se swa sa, se swa l sa oubyen li pa sa. Donk, Celien Casimir te detache avèk on senatè de la Repiblik. On senatè de la Repiblik. De ki senatè w ap pale? Ke yo poko revele non. Yo poko, mwen m pa ka, m pa ka, m pa ka voye moute. Ok? Alò, èske se yon senatè an fonksyon oubyen se yon ansyen senatè? Se yon senatè an fonksyon. Ok. Nan ki depatman? E nan youn depatman nan peyi a. Non, li twò vag. Non, Palestin, ban m di w. Se yon dosye ki gen rapò a jidisyè. Se yon ankèt jidisyè k ap fèt. Ok, men fò w fè yon ti jan pridan. Se laprès n ap fè. Men si w rele, si w rele pa ka gen demi mezi tou. Non, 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 non senatè kanmenm, li lonmen nan komisarya, lè yo arete se li. Non. Men èske l toujou avèk senatè sa a? Se yon polisye ki detache ak yon senatè, men tankou detachman an fèt pa lafòm. Ok. Tande, tande, li fèt sou fòm. Tande, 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 tande. Valestin senatè, m detache avè l, men yo pa Non, m pa senatè, pa pran egzanp sa a. Non, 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 Mackenson, m pa senatè, pa pran egzanp sa a. M p ap janm senatè. Pa pran egzanp sa a. Ok. Senatè a, paske si w pran egzanp mwen menm, konnen w va di se mwen ki detache avè l la, m pa senatè. Ok. Donk, polisye sa a, gon senatè ki bay yon detachman pou l pa al travay men li pa janm nan mach, li pa janm nan detachman avèk polisye, senatè a. Egzakteman. Ok. Dakò. Men gen ankèt k ap mennen plis. Aprè midi a, lapolis, apre jij depè fin fè konsta kò a, kò a te vin nan komisarya a, lapolis arete machin nan. Ok. Lapolis arete machin nan epi yo moute avèk kò a Pòtoprens, yo moute avèk polisye a nan dcpj pou l al reponn kesyon dcpj. Non, wè, pou polisye al reponn kesyon. Dcpj. Yo moute Pòtoprens avè l. Bakòp BDA a, CPA, yo moute Pòtoprens aprè midi a avèk kò Anèl, avèk polisye a. 27èm pwomosyon an. Enben ok. Mèsi anpil Mackenson. Mèsi anpil. Ok. Dakò. Ok. Son polisye 27èm pwomosyon. Non, yo gen papa, yo gen langaj papa, yo gen langaj la tou, yo gen langaj papa a, yo gen langaj Charlie a. Ok? Bon, m panse se sa. E lòt enfòmasyon ap vini semèn pwochèn avèk nou nan Boukante Lapawòl. Men m panse li enpòtan pou nou kapab bay popilasyon an lis moun ki mouri yo, alò, lis moun ki evade yo, kantite ki nan lari an, epi tou, l ap enpòtan tou pou n konnen 25 moun mouri. Se vre, bon, nan zòn nan, te lage mache. Nou wè danje a. Prizon, prizon Kwadèboukè, se nan mitan mache li ye wi. Kòmsi nou menm, nou fè tout bagay nou spesyal wi. Kòmsi nou pat janm gen li, nou pat janm wè klè menm kòmsi pou nou te retire mache a la. Pou nou te retire mache a la. Hein? Se sa map di nou an wi. Gen nèg ki gen, kap sove ak gwo zam. Paske nèg la son bandi li ye, son kote li te fèmen. Li pa konn kilè li tap soti. Pandan lap kite, sak, depi w anpeche l kite, wap viktim. Men, Kwadèboukè, kote prizon sa ye a? Men lè moun ap di w prizon modèn. Yon prizon modèn, li vle di sa l vle di a wi. Yon prizon modèn vle di sa l vle di a. M pa konnen, m wè yon prizon Mòn Kas. Lè w prale, lè w, lè w, lè w, lè w, pou Fòlibète nan Mòn Kas. Sa se yon prizon modèn. Se sèlman prizonye yo avèk lapolis ki nan zòn nan. Ok? Se sèlman prizonye yo avèk ajan penitansye yo ki nan zòn nan. La m ka pale de yon prizon modèn. Nou pran yon prizon nou mete l nan mitan, antoure de mache, stasyon machin, mache, men se nòmal. Se nòmal pou sa rive jan l rive a. Ke n pa swete, li pa t dwe rive. Li pa t dwe rive. 25 moun mouri. Sa vle di, gen de inosan, gen de sivil. Men konsa tou, gen moun ki ka mouri, se moun ki te vin tann prizonye tou. Gen de moun ki ka mouri, se moun ki te vin tann moun k ap sove. Apa, apa, apa Anèl te jwenn yon polisye ki pran l, ki fè wout la avè l. Kòsi y ap peye yon nonm. M raple m nan evènman 2015, 2019 yo, yo di m gon senatè ki pran, ki pran Anèl, ki vin avè l Pòtoprens. Ke m pa ko verifye. Men jodi a m poze tèt mwen yon bann kesyon. Kòmsi m ta renmen Lè w otorite nan yon machin avèk yon nèg tankou Anèl, ki blag nou bay, nou de nan machin nan? Ki pawòl nou pale? Hein? M ta renmen konnen kisa moun yo di. Paske yon polisye, ou gen drapo peyi a sou ou, ou gen inifòm lapolis, leta peye w, Radio Mega. Ou nan machin avèk yon chèf gang. M ta renmen konnen ki blag yo bay lè yon polisye kwaze avèk yon chèf gang yo nan menm machin. Èske ou di monchè m te dwe arete w, bon jan m fè paw m pa arete w? Hein? Oubyen chèf gang lan di monchè si w arete m m ap denonse w. M toujou renmen poze kesyon se ki pawòl nou pale? Paske m rive an Frans nou yon bann moun nan tren e se yon bann moun ki pale ki pale yon bann lang diferan. Men anpil fwa depi moun nan moute tren li toujou gon bagay l ap fè. Swa l nan telefòn li oubyen li gon liv nan men l. Paske nou apèn kwaze pa gen tan vre fò nou al travay bagay. Ok, sa se yon egzanp nan tren. Men kòmsi yon nèg nan machin avèk yon chèf gang. Ki blag nou pale kòmsi? Konprann? Sa n di? Kòman youn salye lòt? M konn wè lè m wè la m vin la m di bonswa tout moun. Non pa m se Jean Ismaël Valestin. Marcel Joseph se li menm k ap fè tout manèv teknik. Se sa m di, m salye piblik lan. Paske depi maten m pa avèk yo. M dwe salye piblik lan, moun k ap tann nou yo. Li t ap parèt pasaj irespè, paske n pa salye moun yo. Men kounye a, lè m avèk zanmi, ou ta di brother, sa k pase, n ap salye, n ap salye lòt, n ap enjoy nou. Kounye a m ta renmen lè yon otorite avèk yon bandi. Yon bandi yo di k tiye moun. Wen, yon bandi k lamè piblik di s on chèf gang. M ta renmen konnen ki pawòl nou pale. Bon, m panse. Men gon ti ipokrizi m pa konprann nan sosyete a. Anèl mouri, se paske l te sove. Paske l te sove. Men m pa, m pa toujou swete wè bandi a mouri. M vle bandi a pale. M vle bandi a pale. Men eksplikasyon mwen jwenn de lapolis, eksplikasyon de enfòmatè ke mwen genyen nan Latibonit, notamman nan Lestè, pa gen lòt fason pou yo te pou yo te pran Anèl. Anèl sove avèk tout zam nan men l. On 12, on 9, on 12 avèk on M4. Ou wè l pa, ou wè, gade, ou wè l pa menm gen tan pou, ou wè, yè swa m t ap di, men kouman yo fè kite l sove? Men kèlkepa, lè m gade chèn nan, lè m gade menòt la, kòm mwen tande pòt, sekretè deta kominikasyon an pale de plizyè, wi, pale de plizyè, pale de plizyè komisyon ki pral monte sou kesyon sa yo, m panse li enpòtan pou n gade. Paske yon nonm ki gen menòt nan pye l, a vle di li gon tan pou l kase menòt la nan lakou prizon an. A gon kote yo mete l, gon kote yo mare li. M pa konn si tout, si se tout de pye yo, sa vle di menòt la gon kote l ye. Sa vle di wè pa m gen tan. Sa vle di se pres, objektif pa l, se kite lavi l pou l al nan baz li. Sètènman li gon misyon. Se kite rejyon sa pou l al, pou l al nan baz li nèt. Bon. Malchans pou li, se konsa l tonbe. Mwen di malchans pou li, malchans pou peyi a. Gon bann bagay peyi a p ap janm konnen ankò. Kiyès ki te vin avèk Anèl Pòtoprens? Ki senatè, ki depite, ki moun nan pouvwa l te konn fonksyone avè l, ki moun dan lopozisyon l te konn fonksyone avè l? Sa fini, peyi a p ap janm konnen sa yo. Peyi a p ap janm konnen sa yo. Men gen anpil moun ki te ka di tèt yo, pito Anèl te rete anndan prizon an. Radio Mega. Men m ap di nou nan kondisyon l mouri a, pa t ka, li pa ka pa mouri nan kondisyon l mouri an. Li gen zam nan men l. Polisye yo pa ka metrize l. Tanpri souple, komisarya Lestè, se de polisye administratif ke yo ye. E misye gen M4 nan men l, l ap tire. Polisye yo gen 9 milimèt. Ou panse yo ka metrize l kon, ou panse yo ka metrize l? Se sèl konsa, stope l. Se sèl stope pou stope l wi. E si, si, si Lestè pa konn, wout la pa toujou gen moun. Si Lestè wout la pa toujou gen moun, Anèl ta prale. Anèl ta prale. Se paske Lestè a kòmsi gon jan w pa ka kouri. Y ap kenbe w, y ap pran w kanmenm. Men Anèl te ka ale. Antouka yon fwa m ap di l, nonm de, nonm de prizonye ki gaye nan, nan nati an, fòk responsab prizon yo mete lis la disponib, mete foto yo, pou n konnen ki gwo chèf gang ankò ki te la, se pa sèl Anèl. Bon Anèl la se, se fini. Men nou vle di anpil moun k ap fè metye sa a, metye zam, moun ki deside fè metye zam, oke, Moun ki deside fè metye zam. Moun ki deside kidnape moun. Moun ki deside fè moun mal. Nou wè kouman Anèl mouri? Li mouri tankou yon vye bagay. Sa vle di sò paw dèyè tou. Depi se mal ou deside fè, e konsa wap mouri.